Alo, bonjour. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Bonjour. Et comment ça va? Ça va bien. Tu t'appelles comment déjà? Jessica. Ah, Jessica. C'est une Tounen nan kò pou tande. C'est une fille ou bien un garçon, ce nom-là? Wè, wè, wè. Fi. Ah, une fille, voilà. Mais comme on dit Jessica, Jessica kisa? Se Jessica. Jessica Talien. Oh, Jessica Talien. Tu es en couple ou bien tu es célibat? Célibat. Oh, mais célibat en couple? Célibat. Oh, voilà. Mais célibat, célibat, célibat. Célibat comme moi. Ok. Men èske, m pa konnen, ki sa k pase, èske w vle fè mennaj mwen? Sa w di m la? Pou yon jounen? W ap peye m. Tounen nan kò pou tande. W ap peye m. Sa w di m la? Men, sa pral depan. Depi w ap peye m, pa gen pwoblèm. Wè, wè, wè. Konbyen kòb konsa ou ta vle pou m peye w pou fè mennaj mwen pou yon jounen? Tounen nan kò pou tande. Panse? Ok. Konbyen ou wè mwen vo? Bon, mwen menm, konbyen mwen vo, se pou pase tout jounen avè m, apre sa pou m pran m al lakay mwen avè w, fè, pou apati a mwen menm, kisa w panse? Men se pou yon jounen w te di. Wi, mwen di pou yon jounen, men sa pral depan. Kòm w mande konbyen kòb m ap peye w, m wè valè a pral twò wo pou mwen, m prefere t avè w nèt.